Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Nou bay Bondye aksyon de gras e ke li menm sèl li merite, ki pèmèt ke ankò yon fwa nan twazyèm sware semèn sa, nou kapab ansanm avèk legliz pou nou kapab adore Bondye an espri e an verite. Donk se toujou menm tèm nan, la vision de Dieu de la sanctification oubyen de la sainteté, ki soti nan tèm prensipal swasantèn sa, ki se Levons et célébrons Dieu pour cette soixantaine dans l'unité et dans la sainteté. Nou salye chak moun ki isi prezan, petèt ki ta soti de trè lwen pou vin isi a. Nou salye tou chak moun k ap swiv sèvis sa atravè les multimédias. Egzòd 28, n ap li yon sèl vèsè, vèsè 41. Egzòd chapitre 28, nou pral konsidere le verset 41. Ok, n ap mande asanble a fè yon ti kanpe. Egzòd chapitre 28, n ap li vèsè 41. Egzòd, dezyèm liv dans la Bible, chapitre 28, le verset 41. Tu en revêtiras Aaron, ton frère, et ses fils avec lui. Tu les oindras, tu les consacreras, tu les sanctifieras, et ils seront à mon service dans le sacerdoce. Pandan w ap aklame la parole de Dieu, ou mèt fè yon ti chita. La vision de Dieu de la sainteté. E talè a, m t ap tande ke adoratris la t ap chante yon kantik. Et désormais, je veux servir. Je veux servir mon Sauveur. Maintenant, servir Dieu, servir Dieu, c'est la chose la plus noble. C'est la chose la plus précieuse. Sèvi Bondye, se sa ki gen plis de prestigieux ki te ka egziste sur la terre. Donk, yon moun ki chwazi sèvi Bondye, se pi gwo chwa ke l te ka fè nan vi l. Chwazi Bondye kòm papa l, kòm kreyatè li, pou l sèvi li, silvouplè, se pa 1 an, 2 zan, 3 zan, men pandan la tout dire, hein, de la vi l, e lòske l gen pou l travèse dans l'éternité, pou l kontinye sèvi Bondye. Donk, sèvi Bondye, li pa gen afè avèk yon tan, men se tout lavi w pandan w sur la terre ke w ap sèvi Bondye, e lòske lavi w va sispann sur la terre, ou gen pou kontinye sèvi Bondye dans l'éternité. C'est pourquoi otè a pral di, je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Son continuité. Donk, tande sa m pral di a wi. Sèvis Bondye, se yon bagay ke pyès moun pa gen dwa pran l à la légère. Sèvis Bondye, pyès moun pa ta dwe pran l avèk neglijans. E nenpòt moun ki pran le travail de Dieu, le service de Dieu, avec négligence, avec légèreté, moun sa li riske yon malè sou tèt li. Ban m reprann. Le service de Dieu, li pa ta dwe fèt avèk neglijans. Li pa ta dwe fèt tou avèk lejète. Paske otomatikman yon moun fè travay Bondye, l ap sèvi Bondye avèk neglijans, se yon moun ki gon malè ki sispandi sou tèt li. Se pa mwen ki di l. Si w gade avèk mwen nan Jeremi 48, vèsè 10, Labib nou di ke maudit soit celui qui fait avec négligence l'œuvre de l'Éternel. Gade sa Bib la di wi. Maudit soit celui qui fait avec négligence l'œuvre de l'Éternel. Donk, otomatikman, yon moun ap fè travay Bondye a avèk neglijans, gon malediksyon ki sispann sou tèt moun sa. E aswè a n ap wè kèlke egzanp atravè Labib, de moun ki t ap sèvi Bondye avèk la négligence, ki sa k te rive yo, e n ap wè avèk ou tou quelles sont les conditions ke Bondye reklame pou ke nou kapab sèvi l byen. Premyèman, n ap wè kèlke egzanp atravè Labib, paske tout sa Bib la ekri, se pou enstriksyon legliz. Amèn. E sa k fè tèks sa di nan 1 Korentyen 10 la. Li di, ce qui a été écrit d'avance l'a été pour notre instruction. Donk, tout egzanp ki rive dan Lansyen Testaman, se pou nou menm ki fè pati de la nouvelle alliance, pou nou ka pran men nou, pou ke sa k te rive ansyen tan an pa rive nou ojodwi. Donk, si n ap pran premye egzanp, nou te ka pran egzanp Nadab avèk Abiyou. Mesye sa yo, se te pitit le souverain sacrificateur Aaron. Mentnan, ki sa k pase mesye sa yo? Bondye te gentan planifye sa depi nan Levitik chapitre 6. Bondye di, lè n ap fè sakrifis pou mwen, yo dwe de bagay ki sanktifye. E nou te wè sa nan jou k te pase deja yo, tout bagay Bondye reklame, li deja sanktifye. Tout veso Bondye reklame, li deja sanktifye. E Bondye di, mesye sakrifikatè yo, lè n ap fè yon sakrifis pou mwen, nou pa gen dwa sèvi premyèman avèk dife etranje. Dezyèmman, nou pa gen dwa sèvi avèk pafen etranje. M di de bagay Bondye te entèdi nan tabènak la. Premyèman, se dife etranje. Dezyèmman, se pafen etranje. Epi kisa mesye yo fè? Nadab avèk Abiyou, yo pran dife etranje, yo antre avèk li dans le lieu saint. Pa bliye m te di w, le feu étranger, Bondye te entèdi l. Bondye di kòman pou nou boule lansan pou mwen, se pou nou pran dife a nan otèl de ren an. Otèl de ren an se kote yo te ofri mouton an, yo te ofri bèf la, whatever sa yo te ofri a. Donk dife ki te boule olokos la, se ladann pou yo te pran dife a, pou yo te antre dans le lieu saint avè l, pou yo te ofri ansan bay Bondye. Kisa nèg yo fè? Nèg yo kite dife ki te nan otèl de ren an etenn. Al gade Bib ou byen, nan Levitik, Bondye di, otèl de ren an, dife k ladann nan, pa gen dwa janm etenn. Se pou toujou ap ranime dife a. Li pa gen dwa etenn sou nou. Epi kisa nèg yo kite, nèg yo kite dife a etenn sou yo? Epi kisa yo fè? Y al dan dife etranje pou yo pote l ki kote? Dans le lieu saint. Epi si w gade Bib ou nan Levitik 10 vèsè premye, tèks la di, gon dife k soti dans la présence de Dieu ki kankannen, an bon kreyòl, ki griye, karbonize nèg yo. Aawon papa yo bezwen kò nèg yo pou l fè antèman, li pa kapab. Paske griye Bondye griye sa. Donk la sainteté de Dieu pa gen jwèt ladan l. Le service de Dieu, nou pral wè sa pi devan, yonn nan kondisyon ke Bondye egzije pou sèvis li, se la sanctification. Dayè, tèks la di nan Ebre 12, li di ke recherchez la paix avec et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Pa gen jwèt nan sa. Dezyèm moun nou te ka pran se Aawon. Aawon, kisa Aawon ye, kiyès li ye? Aawon, nou tout konnen se frè Moyiz. Lè Bondye rele Moyiz nan Egzòd chapit 3, Dye di Moyiz, mwen rele w pou w ka al delivre pèp mwen an ann Ejip, pou w ka mennen yo dans la terre promise. Epi, nan pale anpil a Bondye, Moyiz pral di, Senyè, gade, mwen s on moun ki pa ka pale byen, pito w voye yon lòt moun nan plas mwen. Bondye di Moyiz, èske se pa mwen ki chwazi moun? Èske se pa mwen ki chwazi moun mwen vle? Mwen fè moun, mwen fè moun bèbè, mwen fè moun pale. Men si m rele w Moyiz, m ap ba w kapasite pou fè ministè a. Moyiz di, non, Senyè, chwazi yon lòt moun ou vle pou ka voye l nan plas mwen. Paske travay sa w ban m fè a, li twò lou pou mwen. Epi se nan retisans Moyiz a Bondye ki fè Bondye pral di, pa gen pwoblèm, Moyiz, piske m wè w ap frape kò w atè, pa gen pwoblèm, ou mèt pran Aawon, frè w la, ou va akonpanye l pou nou kapab fè ministè. Sonje byen, Arawon pa t dans le plan de Dieu pou l te fouye l dans le ministère. Se lè Moyiz ap goumen a Bondye, se sa k fè Moyiz ta pral chwazi Arawon pou l te kapab akonpanye l dans le ministère. Mentnan, Arawon, malgre l wè l pa t merite djòb la, se Bondye ki fè l gras. Mwen menm Arawon, m t ap dwe mete m tou ba, mete m tou piti. Kisa Arawon fè? W ap gade lè Moyiz al jene nan mòn nan, epi pèp la vin kot Arawon. Yo di Arawon, moun yo rele Moyiz la, nou pa konn sa l devni, si l mouri, si l peri, si l pa peri. Li di, kote nou ye la, nou wè nou pa gen Bondye, kreye yon Bondye pou mwen, pou m ka adore. Kisa Arawon fè? Li rasanble tout Izrayèl, epi l di moun yo, depi se zanno nou te gen nan zòrèy nou, depi se bagay an lò nou genyen, pote yo ban mwen, m pral fabrike yon dye pou nou. Ki dye l pral fabrike a? Yon bèf an nò li pral fè. Sa k pi cho m nan, kan l fin fè bèf an nò a, li pral di Izrayèl, voici ton Dieu. Li di Izrayèl, men Bondye w la. Ki Bondye? Pou Arawon ap gade tout bagay Bondye fè atravè lavi l. Premyèman, li pa t merite plas la. Se lagras de Dye ki fè l vin akonpanye Moyiz. Dezyèmman, Arawon wè tout mirak Bondye fè ann Ejip. Bondye fè flèv la tounen san. Bondye frape Lejip avèk lagrèl. Bondye frape les premiers nés égyptiens. Malgre tout bagay Arawon nan zye l, malgre sa, Arawon fè yon bèf an nò, epi l di Izrayèl, voici ton Dieu. Lè Bondye wè sa, Bondye pral ekstèmine pèp la. Pandan Moyiz sou mòn nan, Bondye di Moyiz, kite m pou m al frape pèp la. Paske yo mete ajenou devan bèf an nò, epi sa k cho m nan, yo di bèf an nò a se li k Bondye yo, epi Bondye di, kite m pou m al frape pèp la. Se Moyiz ki mennen yon entèsesyon. E sa k fè atravè Labib, youn nan gran entèsesè ki gen atravè Labib se Moyiz. W ap wè Moyiz kenbe Bondye. Li di Bondye, menm si w gen pwojè pou touye pèp la, avèk mwen menm ki kanpe devan w lan, m p ap kite w touye l. Se premye fwa yon nonm, yon òm chanèl, yon òm ki fèt avèk lachè e le san, ap kanpe devan le Dieu Tout-Puissant. Le Dieu Tout-Puissant vle touye, vle vide san moun atè, epi Moyiz, yon sèl òm, yon senp òm, li kanpe, l di, Bondye, sa p ap fèt. Ala nèg gen kouraj, papa. Che di Bondye, sa p ap fèt. Si Ejipsyen yo tande w touye pèp la, poukisa ou te sòti avèk yo ann Ejip? Epi nan pale, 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 entèsede, entèsede, epi Bondye di Moyiz, pa gen pwoblèm. Moyiz rive yon lè, l tèlman ap entèsede, li di Bondye, ou mèt retire non m nan liv de vi a. Retire non m. Retire non m nan liv de vi. Kisa l vle di? Li di Bondye, m prè pou m al nan lanfè pou pèp sa sove. Epi gade byen, Dye di Moyiz, kòm ou entèsede pou pèp la, pou Arawon, m pa gen pwoblèm. M ap kite yon ti tan pase. Bondye di, lè kòlè m nan va moute m, pa gen anyen k ap ka chape. Epi Bondye kite yon tan pase, epi finalman, sa k pral touye Arawon, se lè Arawon, tande byen wi, devan les eaux de Meriba, ann ouvè Bib nou nan Nonb 20, chapitre, Nonb chapitre 20, vèsè 23 a 29. Nonb chapitre 20, vèsè 23 a 29. Nonb chapitre 20, vèsè 23, e n ap rive nan vèsè 29. Èske asanble a la? L'Éternel dit à Moïse et à Aaron, vers la montagne de Hor, sur la frontière du pays d'Édom, Aaron va être recueilli auprès de son peuple, car il n'entrera point dans le kisa? Dans le pays que je donne aux enfants d'Israël. Poukisa? Parce que vous avez été rebelles à mon ordre aux eaux de Mériba. Vèsè 25. Prends Aaron et son fils Éléazar et fais-les monter sur la montagne de Hor. Dépouille Aaron de ses vêtements et fais-les revêtir à Éléazar, son fils. C'est là qu'Aaron sera recueilli et il mourra. Prêtez-moi attention. M ta renmen di chak moun ki la aswè a, aprè ou, Bondye gon lòt. M ta renmen legliz la repete fraz sa m di a. Aprè ou, Bondye gon lòt. Bay moun kote w pwanye de men di sa. Di l pa bliye, aprè ou, Bondye gon lòt. Di moun adwat la sa mwen, pa bliye, aprè ou, Bondye gon lòt. Pa gen moun ki ka fè sipèsta dans le travail de Dieu. Otomatikman, ou panse se yon big boss ou ye, se yon sipèsta ou ye. Frè, Bondye fè apèl ou lontan, epi gon lòt ki pi konsakre pase w, l ap mete nan plas la. Le travail de Dieu pa gen sipèsta ladan l. Travay Bondye se moun ki dispoze epi disponib pou di, Bondye, me voici, fais de moi ta source de vie. Se pa nan dan griyen a travay li. Otomatikman, ou fè stil sou Bondye, Bondye voye w la. Bondye voye w sou ban lontan. Ou wè gen de jwè foutbòl, gen de jwè foutbòl, tèlman match la bèl, pou l ta fè pas pou ekip la make pwen, li pito ap fè stil, woule balon agoch, woule balon adwat. Se pa woule balon ekip la bezwen, se gòl li bezwen. Woule balon agoch, fè sipèsta pou moun ka wè w fò, e pa sa l ye frè. Ekip la se gòl li bezwen. E an verite, legliz de Jésus-Christ, se yon ekip li ye anfas avèk lemonn, anfas avèk le royaume des ténèbres. Depi Bondye wè gon jwè nan ekip la k ap pran balon pou kont li, vire l nan pye l pou kont li, li pa lese balon an, li pa fè pas a balon an, Bondye ap ba l katon wouj, mete w sou ban. Pa gen jwèt nan bagay sa. Aprè ou, ba moun kenbe w kon yon pwanye de men ankò, di l sa mwen sonje byen, aprè ou Bondye gon lòt. Di l sa, di l sa. Gade l nan je, di l sa, di l sonje byen, aprè ou Bondye gon lòt. Otomatikman, Aaron sòti. Li sòti dans le calendrier de Dieu, dans le programme de Dieu. Epi Bondye di, Moyiz, ou konn sa w fè? Kòm wè Aaron, kòm wè Aaron, l ap dezapwouve mwen devan pèp la, l ap dezonore m devan pèp la, enben di Aaron pou mwen, pou l pran ni li menm, ni pitit li Eleazar, pou yo ale sou tèl mòn, sur le mont Hor, pa vre? Sou montay de Hor. Epi se sou montay la, non sèlman, tande byen wi, Aaron ap tonbe mouri sou montay la, lè l fin mouri, w ap retire tout rad. E ou konn sa k pase? Avan Aawon mouri, yo dezabiye l. M pa bezwen di w. Nou pral wè pi devan kòman yon souveren sakrifikatè abiye. Li gen plis de sis bagay sou li. Retire efòd, retire pektoral, retire fen len k te sou li, retire menm kalson k sou li. Paske Bondye di, dezòmè, m ap retire w nan sasèdòs la, m ap ranplase l pa Eleazar. E gade byen, si w kontinye li ansanm avèk mwen, nan vèsè 27, nan vèsè 27, Nonb 20, vèsè 27, li di Moyiz, kisa? Fit ce que l'Éternel avait ordonné. Ils montèrent sur la montagne de aux yeux de toute l'assemblée, verset 28, Moïse dépouilla Aaron de ses vêtements et les fit revêtir à Éléazar, son fils. Aaron mourut là, au sommet de la montagne. Epi tèks la di, Moïse et Éléazar descendirent de la montagne. Misye mouri la. Mon sèvitè di l frekan twòp. Donk misye mouri la. Pa gen jwèt nan sa. Pa gen jwèt nan sa, pa gen dan griyen nan sa. E w ap gade, lè Moyiz fin desann avèk Eleazar, epi Bondye di Moyiz, gade, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non, menm jan w wè frè w la mouri an, pi devan, m pral koresponn avè w. Paske m te di w pou pale a woche a, ou frape woche a. Donk li di menm si w wè ane ap pase, sa w te fè a, m pa bliye l. Malgre ane pase, Dye pral frape Moyiz. Moyiz mouri sur le mont Nebo. Bondye pran Moyiz. Moyiz antere. Mentnan, Prete m atansyon. Nou pran egzanp Nadab avèk Abihou, nou pran egzanp Aawon avèk Moyiz. Mentnan, ede nou, nou ta renmen pran egzanp Ofni avèk Fine. Ofni avèk Fine, se pitit, hein, le sacrificateur Éli. Mentnan, pandan Ofni avèk Fine, kisa Bondye te di yo? Bondye di, lè yon moun fin fè yon olokos, nou pa gen dwa pran anyen ladan l. Se pou tout bèt la, se pou l konsime. E lòske lafimen bèt la moute, tèks la di, sa se yon agreyab odè nan nen Bondye. Mentnan, kisa k pase? Pandan pèp la pòta sakrifis pou yo fè olokos la, epi kisa nèg yo fè? Nèg yo pran fouchèt, yo foure l nan chodyè a. Epi tout vyann nèg yo rale nan fouchèt la, yo manje sa. Bondye di, o, Ofni avèk Fine, depi kilè m te alèz avè nou konsa, mesye? Bondye gade si nèg yo, si se pa aksidan yo fè l, oubyen si se espre yo fè. Pèp la tounen pot sakrifis ankò, nèg yo manje pi rèd. Gon lè, lè pèp la sispèk nèg yo ap manje vyann yo, pèp la di non, nou p ap kite w manje vyann nan, se pou vyann nan fin boule, si w vle pran, w a pran. Tèks la di, lè pèp la reziste a nèg yo, nèg yo goumen a pèp la, rache vyann nan nan men yo pou yo manje l. Epi Bondye voye di Eli, m wè kijan ou pa pran m pou anyen. M wè kijan ou respekte pitit ou pase figi m. M wè kijan pitit ou gen plis valè nan zye w ke mwen menm, ke sentete m. Epi l voye yon mesaj bay Eli. Li di Eli, va rive yon lè, lè vanjans mwen pral rive, m pral vanje sentete m. Epi l di Eli, jou sa, jou m pral frape pitit ou yo, ou pa bezwen ni jene, ni priye, ni al sou mòn, ni fè jounen nan solèy la, fè solèy la boule tèt ou. Li di Eli, ou mèt te ofri m gwo bèf. Dezòd sa pitit ou fè y ap mouri kanmenm. E al gade byen pou wè, e Izrayèl pral atake yon lòt nasyon, epi lòt nasyon an, li frape Izrayèl, kiyès ki tonbe ladan l? Ofni avèk Fine. Le service de Dieu, hein, li gon standard, li gon standard ke Bondye mande pou sèvis li kapab fèt dans le goût de Dieu. Maintenant, quelles sont les conditions requises par Dieu pour son service? Ki kondisyon Bondye mande chak moun ki la, ki vle sèvi Bondye à la manière de la volonté de Dieu? Maintenant, premye bagay la, m ta renmen ou al gade avèk mwen nan tèks nou sot li, nan premye tèks la nou sot li a, Egzòd 28, vèsè 41. Nou pral pran vèsè sa pou nou kapab travay tèks la avèk ou, epi pou nou kapab tèmine. Exode chapitre 28, verset 41. Li di, tu en revêtiras Aaron, ton frère, et ses fils avec lui. Tu les oindras, tu les consacreras, tu les sanctifieras, et ils seront à mon service dans le sacerdoce. M ta renmen legliz la kenbe pou mwen kat mo kle anndan vèsè sa. Premyèman, c'est l'ordination. Repete apre mwen, l'ordination. M pa tande non, l'ordination. Dezyèm mo a se onction. Repete onction. Twazyèm mo a se konsekrasyon. Repete konsekrasyon. Katriyèmman se sanktifikasyon. Repete sanktifikasyon. Bon, gade si legliz la la avèk mwen. Anndan vèsè sa nou wè kat mo kle. Premyèman se òdinasyon. Dezyèmman se lonksyon. Twazyèmman se la konsekrasyon. Katriyèmman se la. Bon, m retounen ankò. Premyèman se òdinasyon, dezyèmman se lonksyon, twazyèmman se konsekrasyon, e katriyèmman se la sanktifikasyon. Se kat bagay sa yo Bondye mande pou sèvis li. W ap wè l di, w ap revèti Aawon, w ap wenn li, sa fè de, w ap konsakre l, sa fè twa, w ap sanktifye l. Pou ki rezon toule kat bagay sa yo? Pou yo kapab à mon service dans le sacerdoce. Premyèman, lòdinasyon. Nan Levitik chapit 8, Bondye gon jan li preskri pou òdinasyon fèt. An Izrayèl, lè y ap òdone yon sakrifikatè oubyen yon souveren sakrifikatè, gen plizyè etap yo pase. Gen sis etap. Konbyen etap mwen di? Premye etap la, yo dwe lave sakrifikatè avèk dlo. Lave moun yo pral òdone avèk kisa? Avèk dlo. Kan yo fin lave moun avèk dlo, dezyèm bagay yo fè, yo fofile sou li, yo fè l antre sou li yon kalson. Si w pa t konn sa, Bondye te egzije, si w gade Egzòd 28 la nan vèsè 42 a, w ap wè Bondye di pou yo fè des caleçons de lin. Poukisa Bondye mande kalson de len pou yo mete sou sakrifikatè yo? Se pou lè y ap moute nan tabènak la, pou pyès jèn fi pa gade ki koulè kwis yo ye. Tande byen wi legliz, yon gason wi, Bondye di pou l mete kalson sou li. Pou fi, lè l ap moute nan tabènak la, pou pyès jèn fi pa gade ki koulè kwis li genyen, ki sesi, ki sela. Kounye a m ap mande kesyon, e pou yon jèn fi? Qu'en est-il pou yon jèn fi? M konnen p ap gen anpil amèn. M konn sa wi. Men m pa vin pou amèn non, m vini pou m ba w verite. Gade wi, pou yon gason wi mesye. Bondye di gason an k ap gade, ki pral sakrifikatè a, li dwe mete yon kalson de len. Pou ki rezon? Pou lè l ap moute yon eskalye oubyen yon bagay l ap moute, pou pyès moun pa wè ki koulè kwis li, paske li se yon moun ki sanktifye. Jounen jodi a, jèn fi a met nenpòt jip sou li pou l al legliz. Nenpòt jip sou li. Gen de jip yon jèn fi mete, li ta dwe poze tèt li kesyon, kòman Jezi ap wè m avèk jip sa? Èske Jezi ap satisfè de mwen? Lè w fin abiye lakay ou, avan w mande nenpòt moun kòman w abiye, fò w mande Sentespri, Sentespri, kijan m abiye? Èske m ka sòti? Pa bliye, la Bible dit, ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit? Pa bliye, yon gason, Bondye di fò l met kalson sou li. Kan yo fin lave l, sa fè youn, yo fin mete kalson sou li, sa fè de. Twazyèm bagay yo mete, yo mete yon vètman. Yo mete yon fen len blan sou li. Depi w wè koulè blan, koulè blan vle di la pureté. Yon bagay ki san tach. Kan yo fin met vètman sou li, yo pral met yon senti nan senti li ki pou boukle senti l. Senti a yo mete nan senti l la, yo vle di l ou prè pou le ministère, ou prè pou le sacerdoce. Aprè senti a, yo mete sa yo rele yon efòd. Efòd la kisa l ye? Moun ki konn vann pa egzanp machann yo ap konn kisa k efòd la, menm si se pa efòd li ye, men m oblije pran egzanp sa pou m eksplike w. Mentnan efòd la, kisa l ye? Li tankou se yon tabliye ou wè machann yo konn mete a. Oke, men li pa yon tabliye, li pi fre ke tabliye a. Mentnan aprè efòd la, pral gen sa yo rele le pectoral. Kan yo fin lave l, sa fè youn. Dezyèmman, yo met kalson sou li, yo met vètman sou li, yo met yon senti nan senti l, yo met efòd la, yo met yon pektoral. Pektoral la, mezanmi, ki sa l ye? Se yon tablo oubyen yon kare ki gen 12 pyè presyez ladan l, ki reprezante les 12 tribus d'Israël. Sakrifikatè a, se li l mete sou lestomak li. Lè souveren sakrifikatè a ap entèsede pou pèp la, chak fwa l gade pektoral ki nan lestomak li a, li sonje tribi de Jida, li sonje tribi de Levi, etsetera, etsetera. Aprè yo fin mete pektoral la, gon bagay yo rele tiar. Tiar la se yon lam ki fèt an or pur, epi yo make nan lam nan, sainteté à l'Éternel. Èske legliz ka repete sainteté à l'Éternel? Èske w ka di sa pi djanm, sainteté à l'Éternel? Donk sou fwon sa, sakrifikatè a, sou fwon souveren sakrifikatè a, gon lam ki fèt avèk lò, epi yo grave nan lam nan, sainteté à l'Éternel. Donk, m te kapab eksplike sa, se la sanctification positionnelle. Nou pral wè sa pi devan. Donk, otomatikman, yo fin fè òdinasyon an, yo mete rad la sou li, sakrifikatè a byen abiye, epi kisa Bondye di? Dezyèmman, w ap vide lwil donksyon sou tèt Arawon avèk pitit li. Sa fè m sonje Sòm 133, ki di, Voici, oh, qu'il est doux, qu'il est agréable pour des frères de demeurer ensemble. Epi l kontinye, l pral di, c'est comme l'huile précieuse qui descend sur la tête d'Aaron, qui descend sur sa barbe et qui descend sur le bord de ses vêtements. Epi l di, c'est là que l'Éternel envoie premièrement la bénédiction, la vie pour l'éternité. Donk, lonksyon li trè enpòtan pou le service de Dieu. N ap kontinye. Twazyèmman, se la konsekrasyon. La consécration. Maintenant, c'est quoi la consécration? C'est l'offrande totale d'une vie à Dieu pour faire sa volonté et non la mienne. Ban m reprann. Se kwa, kisa konsekrasyon ye? C'est l'offrande totale, totale d'une vie à Dieu pour faire la volonté de Dieu et non la mienne. Sa vle di, lè yo di yon moun konsakre, sa vle di, se yon moun ki ofri tèt li totalman a Bondye, san rezèv. Epi li di tèt li, l ap fè la volonté de Dieu. Li pa fè volonte pa l pase. Se sa ki konsekrasyon. Tande byen, nan Women 12, vèsè 1 a 2, Labib nou di yon bagay, li di, Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, a kisa? À offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu. Donk, tande byen legliz. M konnen gen anpil kouran k ap fonksyone deyò a, yo di bon, Bondye se kè a l bezwen sèlman. Ou mèt met sa w vle sou ou, sa pa anyen. Gen anpil kouran, anpil fos doktrin k ap fonksyone. Donk Bondye se kè a l bezwen. Ou mèt fè sa w vle avèk kò a, degaje w. Men moun sa yo k ap bay kouran, ki kouran teyolojik sa yo, m ap di yo premyèman, Labib di nou nan Women 12 pou n ofri kò nou. Dezyèmman, si w ale nan Tesalonisyen, li di gade, que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps, soit conservé irrépréhensible. Si m kite Labib, m antre nan chan desperans lan, otè a di, pran lavi m, Senyè Jezi, mwen vle konsakre l ba w. Si m ap prale toujou, m pral chante kantik la ki pral di, wi, pran tou, Senyè. E sa w chante? Ou di, wi, pran tou, pran tou, ou di. Vin ba w di, wi, pran tou, Senyè, kò m pa ladan l, pòch mwen pa ladan l, pa gen bagay konsa. Pran tou, di, pran tou. Sa vle di tout sa ki pou ou, ou ofri l totalman a Dye. Donk, la konsekrasyon, se sa l ye. Katriyèmman, c'est la sanctification. Nou te defini li, c'est quoi la sanctification? C'est la mise à part pour Dieu, la séparation avec le péché. Donk, se kat bagay ke Bondye te reklame dans son service. Premyèman, legliz, si w sonje, se lòdinasyon. Dezyèmman, se lonksyon. Twazyèmman, se la konsekrasyon. Epi katriyèmman, se, gen moun ki lwen toujou, ann ale. Premyèman, se lòdinasyon. Dezyèmman, se lonksyon. Twazyèmman, se la konsekrasyon. Epi katriyèmman, se la sanktifikasyon. Mentnan, ban m kite lansyèn alyans, ban m antre nan mwen menm ansanm avèk ou ki chita la. Le service de Dieu, li gen kat faz sa nan lavi nou. Premyèman, se lòdinasyon. Lè Bondye pral met yon moun nan sèvis li, premye bagay li fè, gon seremoni dòdinasyon ki fèt sou vi moun sa, san l pa konnen. M di sa wi, san l pa konnen. Paske otomatikman, yon moun gade, yon moun resevwa Jezikri kòm sovè pèsonèl li, Bondye selebre yon seremoni ki sa? Dòdinasyon. Sa vle di Bondye, ou pral wè m te di sa deja, lè y ap selebre seremoni dòdinasyon an, kisa yo fè? Premyèman, yo lave sakrifikatè a. Dezyèmman, yo met yon rad sou li. Twazyèmman, yo met senti sou li. M pral di w tou, ou tankou yon sakrifikatè. Paske Labib nou di nan Pyè, li di gade, vous êtes un royaume de sacrificateurs. Donk, puisque chacun de nous qui ici présent, nous sommes des sacrificateurs pour Dieu, donk Bondye te fè pou nou seremoni ki sa? Dòdinasyon. Repete avèk mwen, seremoni dòdinasyon. Donk, lè Bondye t ap fè l pou mwen, ki sa l fè? Premyèman, li lave m. Li lave m avèk ki sa? Avèk le sang de Jésus. Li lave m avèk ki sa? Avèk l'eau de la parole. Donk, la parole de Dieu, li lave mwen. Mwen gon ben ke m pran. Konbyen moun ki resevwa ben sa deja? Kote ke le sang de Jésus, li lave lavi lan, li plus blanc que la neige. Èske w ka aklame san sa ki lave w an, ki mete w chita la aswè a, ki fè lavi w an? Ay, ay, ay. Men byeneme, donk, seremoni òdinasyon kòmanse avèk yon lavman. Dieu lave nou an Jésus-Christ. Nou te wè sa yè nan 1 Korentyen 6, li di, gade, quelques-uns d'entre vous, nou te nan mitan moun ki t ap grennen peche yo, mais vous avez été lavés. Donk, òdinasyon m nan kòmanse otomatikman m resevwa Jezikri. Labib di nan Jan premye vèsè 12, li di, gade, a tout moun ki resevwa l, ki kwè nan Jezikri, li ba yo pouvwa pou yo vin kisa? Pitit Bondye. Donk, li lave m avèk l'eau de la parole. Dezyèmman, li mete les vêtements du salut sou mwen. Les vêtements du salut. Lè m tande pawòl la, pawòl la jistifye m. E lòske m fin jistifye, Bondye mete yon rad, yo rele vètman sa a, les vêtements du salut. M sove. Lè m fin resevwa vètman, m pral resevwa yon senti. E sa k fè Pòl pral di nan Efezyen 6, se pou mete kisa? Ceinture de vérité. Donk, mwen gen yon senti sou mwen. Donk, lè òdinasyon fini, Bondye pral kontinye toujou. Li pral, tande byen wi, li pral sanktifye lavi w. E lè l fin sanktifye lavi w, li pral mande w lakonsekrasyon. E men byeneme, lè l fin mande w lakonsekrasyon, epi Bondye prè pou l vide sou lavi w l'onction du Saint-Esprit. Tande byen, aswè a, pou m tèmine, Bondye ap pale ak kat gwoup de moun. Premyèman, Bondye ap di aswè a, gen yon gwoup de moun ki dwe jwenn òdinasyon aswè a. Donk, nenpòt moun ki pa gen Jezi nan vi w, mèt avanse pa devan. E syèl la vle fè yon seremoni dòdinasyon. E mande pou entèsesè w leve kanpe, paske syèl la vle sove de moun aswè a. Syèl la vle, amèn, pou l antre moun sa yo dans l'éternité, pou l antre, amèn, pou l fouye yo dans le royaume de Dieu. Pandan m ap pale la, depi w pa gen Jezi nan vi w, ou mèt avanse pa devan, bay lavi w a Jezikri, di Jezikri, aswè a, alelouya, mwen vle w selebre, gade la cérémonie d'ordination, e an verite, le sang de Jésus gentan disponib pou lave w kote w ye a. Gade, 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 gon rad ke syèl la vle mete sou ou aswè a. Gen yon senti ke syèl la vle mete sou ou aswè a. Donk, premye faz la, se lòdinasyon. Donk, premye gwoup de moun mwen ap fè, se moun ki dwe benefisye le salut en Jésus-Christ. E kèlkeswa kote w ye, pinga w di w wont vini. Pinga w di w wont vini. Prezans mwen aswè a la se yon mirak. M pral esplike w. Satan konnen kisa k pral pase aswè a. W a wè maten an pandan m soti, epi machin manke fann mwen an de. Pa gen jwèt nan bagay sa a. Lè m vin la, e pa sou rans m vini non. E pa sou moutre bèl kostim, e pa sa m bezwen non. Se yon enpak ke m vin fè nan vi w. Se yon semans m vin lage nan vi w. Se yon bagay ke m vin mete andedan w pou w ka grandi dans le royaume de Dieu. E aswè a, an verite, Bondye gen onksyon l pral lage aswè a nan lavi chacun de nous ki isi prezan. Depi w prè sèlman, l ap lage sou lavi w l'onction du ministère. Alelouya. Ou mèt ranje kò w, wi, ou mèt ranje kò w, wi. Bondye pral sou w la, wi, ou mèt poze w. Donk, premye bagay, se seremoni dòdinasyon. Gon dezyèm gwoup de moun, se la sanktifikasyon. Bondye ap fè yon apèl a la sanktifikasyon pwogresiv. Mentnan, tande byen, wi, chak de moun ki resevwa Jezikri, yo gon lam dò, menm jan avèk Arawon, ki make la sentete a Letènèl. Legliz, repete pou mwen, la sentete a Letènèl. Donk, menm jan Arawon te gon lam lò nan tèt li, se menm jan tou, chacun de nous ici présents, chak kretyen ki ne de nouveau, mentnan nou gon lam nan tèt nou, menm si moun pa wè l, men an verite, mwen gen le casque du salut. Anndan kas la, syèl la make sentete a Letènèl. Donk, anndan le salut, fò m mache dans la sainteté. Donk, sa se dezyèm gwoup de moun. E m mande Lespri de Dye, Lespri Sen de Dye, ke l repann abondaman sou legliz aswè a. Avan m remèt mikwo a, se pou gen moun ki pa t janm konnen la valeur et l'importance de la sanctification. Aswè a, lè y ap soti, ke Lespri Sen touche yo kote w ye a. Alelouya. Donk, la sanctification. Twazyèmman, la konsekrasyon. Gen de moun aswè a, Bondye ap ba yo yon gou pou la konsekrasyon. E gen de moun la, yo gen lontan y ap redi a Bondye. Gen lontan Bondye ap di avèk yon moun ki la, m pa bezwen site non. Gen lontan Bondye ap rele w nan tèt a tèt. Gen lontan Bondye ap di w, ofri m tout ou menm. Gen lontan Bondye ap di w, kite fanmi ki anpeche w sèvi m nan. Lè a rive pou w abandone fanmi w, pou w atache avèk mwen. E an verite, alelouya, gen de moun aswè a, depi aswè a, Bondye pral fè l gon amou pou lakonsekrasyon, pou l lage tout vi l. E an verite, m ap pale avèk yon moun ki la. Si w pa konsakre, Bondye p ap ba w plezi. Si w pa konsakre, ou pa gen valè nan zye Bondye. Dieu cherche des consacrés. Alelouya. E m santi gon jenerasyon konsakre k ap sot nan legliz Nazareyen. Premye legliz Nazareyen. M santi syèl la gon men ki lonje sou lavi w, madanm. Madanm, madanm, madanm. Gon men ki leve sou lavi w. Li vle pou viv dans la consécration. Alelouya. Que l'esprit de la con, ay, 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 mesye. Que l'esprit de la consécration, qu'elle saisit des jeunes garçons, des gamètes, qu'elle saisit des jeunes filles, qu'elle saisit des madames, qu'elle saisit des messieurs. Pour la consécration. E m ap pale avèk yon moun ki la. Gon klòch ki sonnen pou sanktifye. M santi gon klòch ki sonnen, Bondye di w antre nan klas la. Alelouya. Ou gen lontan nan rekreyasyon, w ap gaspiye de tan. Epi syèl la prè tann ou pou l ansenye, amèn, pou l ansenye w yon leson, li pa janm ka jwenn ou. Paske les choses de la terre, li ranpli kè ou. Bondye pa jwenn tan ou. Aswè a, mwen wè gon men ki lonje sou ou e k ap sezi w kote w ye a. La consécration. Alelouya. Katriyèmman, se lonksyon. Katriyèmman, se lonksyon. E an verite, pandan m ap priye maten, m ap di, Bondye, se pou w gade, se pou chak moun ki bezwen lonksyon pou le ministère, se pou yo jwenn li avan w kite espas la. Se pa mwen k ap fè l, se Lespri de Dye k ap fè l. Soyez disponible kote w lonje men w sèlman. Legliz ou mèt lonje men w sèlman. Se pa mwen k ap ba ou l, men se Lespri de Dye k ap ba ou l. Mande pou chak men ki leve la. Chak men ki leve la, ke moun ki anndan legliz la, ke moun k ap swiv mwen atravè entènèt, kote m kanpe la, gade onksyon andedan m, lavi de Dye andedan m, l'onction de Dieu li andedan m, e m deklare sou legliz la ke onksyon rive touche w kote w ye a. Leve men w anlè, leve men w anlè. Alelouya. Gen moun la, koup li dwe debòde aswè a. E mande pianis lan pou l jwe yon string pou mwen, silvouplè. Paske Lespri de Dye pral pase nan nivo la. M espere ke w prè. M espere, amèn, ke w disponib. Oh, m ap gade, Bondye ap chache des assoiffés. Bondye ap chache des assoiffés. E m santi onksyon kòmanse tonbe la. M santi, ay, ay, m santi gen moun ki kòmanse pran sant onksyon an. M santi lwil la kòmanse vide la. M pran sant lwil la. Mwen pran sant lwil la. Demwazèl, se pou m vin la, wi. Se pou m vin la, wi, madanm. E pa jwe m vin jwe la, non. E pa stil m vin fè la, non. Ay, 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 mesye. Que l'onction de Dieu, qu'elle touche l'église là. Dans le nom de Jésus-Christ. Pour la gloire de Jésus-Christ. Que la vie soit. Que la vie soit. Que la vie soit. Madanm resevwa onksyon la pou le ministère. Jèn fi, gon jèn fi la, Bondye rele l kòm pwofetès. Li gen lontan l ap reziste. Aswè a, aswè a, aswè a. Woy, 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 woy. Gon moun la ki gon don de gerizon. Li bezwen onksyon. Ay, ay, ay. Se li gen onksyon gerizon k ap desann. Gen, ay, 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 mesye. Kote moun ki prè yo? Kote moun ki prè yo? Gon onksyon pwofetik nan espas la. Gon onksyon sa, amèn, sasèdotal nan espas la. Gen yon onksyon wayal. Leve men anlè. Fraîche, fraîche rosée, Ô divine, oh, ay, ay, ay. Venez, venez. Èske w ka kanpe? Fraîche rosée, fraîche. Alléluia. Descendez. Ouch. Ô divine, oh. Venez à oh, venez. M ap chache w, mwen bezwen. Mwen bezwen, m pa konn pou ou non mwen. Plis ke. Konbyen moun ki swaf la, hein? Mwen. Hey! Nanm mwen. Hey! Mwen. Nan yon lòt. Mwen. Nan yon. Leve men w di Bondye men w. Men mwen, men mwen. Konbyen moun ki grangou la, hein? Grangou pou prezans ou. Pou mwen vle wè glwa mwen. Nan yon, mwen vle, mwen vle. Wi, m ap kriye, m ap kriye, m ap kriye, kriye, hey. M ap rele, hey, m ap pou mwen vle, mwen vle nan yon lòt nivo. Mande pou legliz la leve men. Mande pou chak entèsesè ranje kò. Bondye pral vide yon onksyon sou legliz la. E pa mwen k ap touche w non, m p ap gentan touche w. M p ap gentan touche w, papa. Ke w devan, ke w dèyè, ke w agoch, ke w adwat. Kote w ye a, Lespri de Dye ap lokalize w kote w ye a. E mande pou Lespri de Dye kounye a menm, pou l pran kontwòl legliz la, pou l bat zèl li jan l vle nan legliz la. Se pou moun ranpli de Lespri. Ayayay. Ke lonksyon ministeryèl, ke l tonbe legliz aswè a. Ke l. Mizisyen, silvouplè, mizisyen, mizisyen. Leve men w anlè. Ke Lespri de Dye relache kounye a menm. Mizisyen, ban m yon silans. Leve men w kote w ye a. Kote w ye a, leve men w. Alelouya. Mande ke l'onction de Dieu, ke l tonbe tankou se yon lapli. Alelouya. Alelouya. Au jour de la Pentecôte, chak moun te resevwa yon bagay. Chak moun te resevwa yon bagay. Pa gade moun ki bò kote w la. Konsantre a Bondye. Konsantre a Bondye. E mande ke vag onksyon an, ke l koule kounye a. Ke l koule kounye a. Ke l koule kounye a. Ke vag onksyon an, ke, ayayay, ke flèv onksyon an, ke l koule. Koule, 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 koule. Ayayay, koule. Espri de Dye koule. Espri de Dye koule. Sezi yon jèn fi, sezi yon madanm. L'onction pour le ministère. Hey! Alelouya. Oh my God. Se pou koup ou debòde. Se pou chak koup ki te vid la. Se pou koup la debòde. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kèlkeswa kote w ye la, kote w ye la. Ayayay. Kote w ye la, kote w ye la. E pa mwen k ap vin touche w, madanm. M p ap gen tan pou m touche w, non. Men Lespri de Dye, li ka lokalize w kote w ye a. Ke Bondye bay fòs a moun ki febli. Ke Bondye bay fòs a moun ki febli. Ayayay. Wi. Gon dife ki tonbe la. Gon dife ki tonbe la. Avan mwen met mikwo a. Gon dife ki tonbe la. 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 Li lè pou adore Bondye an espri an verite. Li lè, li lè, li lè. Lè a rive aswè a. Lè a rive aswè a. Klòch la sonnen aswè a. Ke rantre dans la consécration. Ke, ayayay. Woy, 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 woy. Kote m ye la, m santi m lòk. Kote m ye la, m santi m lòk. Kote m ye la, m santi m lòk. E mande Lespri de Dye. Lespri de Dye. Lespri de Dye. Ke l soufle. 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 Oh my God. Se pou moun ki t ap pèdi batay dezòmè depi aswè a. Se pou mache kòm etan plis ke venkè. Se pou chak moun ki te gon defi devan l, se pou onksyon an pete pòt devan w. Se pou l pete miray devan w. Ke w travèse, ke w travèse Madanm ke w travèse. Hey, swasantèn sa se pou w li ye, wi. Gras sa se pou w li ye, wi. Nazareyen kote w ye. Que le feu. Woy, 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 woy. Que le feu d'en haut. Que le feu d'en haut. Aïe, aïe, aïe. Woy. Woy. Aïe. Ouch. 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 Ay. M vin devan w tankou mon Ézéchiel. E m deklare dans le nom de Jésus, pendant l'Esprit de Dieu est là, m deklare a chak zosman ki te vin aswè a, ossements desséchés, écoutez la parole de l'Éternel. Que la vie rantre nan ou ankò. Que la vie, je déclare la vie. Amen. Je proclame la vie. Je prophétise la vie. La vie, la vie, la vie, la vie, la vie. Aïe! La vie, la vie. Zoé, Zoé. Aïe, aïe, aïe. La vie, la vie, la vie, la vie. La vie, la vie, la vie. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Aïe, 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 la vie. Nan espas sa la vie. Madame la vie. Monsieur la vie. Jeune garçon la vie. Aïe. Alelouya. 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 Oh, m ap chèche. Mwen bezwen. Mwen bezwen plis ke avan. Mwen santi.